Nan sousi pou kontinye konbat ensekirite k ap vale teren anndan komin nan, Meri Dèlma nan tèt kole ak Komisarya Dèlma, Pakè Pòtoprens, Sant Ransèyman Operasyonèl CRO mete disponib yon latriye nimewo pou alète yo nan kad ijans. Men nimewo w ap ka rele ladan yo. Pou Komisarya Dèlma, se 38 24 11 11, pou Sant Ransèyman Operasyonèl CRO, se 38 38 11 11, pou Ponpye Meri Dèlma, se 41 35 33 33, 41 85 33 33, 29 90 33 33. Mezanmi, depi ou ta remake yon mouvman etranj nan zòn ou, kay vwazinaj oubyen lòt katye nan Dèlma, gen mwayen kounya pou avèti sa touswit. Nou byen tande, nenpòt sa ou ta remake anndan komin nan ki sispèk, kit se nan klèb, bwat de nwi, aktivite ke moun yo rele atè plat la, gwo mizik ki anpeche moun dòmi sitou nan yon lè ki pa fèt pou sa, dife, vòl elatriye, kouri alète otorite yo san pèdi tan. M ap raple nou ankò, nimewo pou jwenn komisarya Dèlma se 38 24 11 11, pou Sant Ransèyman Operasyonèl CRO se 38 38 11 11, pou ponpye meri Dèlma se 41 35 33 33, 41 85 33 33, 29 90 33 33. Ann kontinye veye sou komin nan. Majistra Wilson Jeudi ap kontinye akonpanye n yon fason pou komin nan ka toujou rete bèl nan lapè ak nan trankilite. Sèlman rete veyatif. Se mèt kò ki veye kò. Se te Biwo Kominikasyon Meri Dèlma.